Les amis, kòman nou ye, kòman nou ye? Mwen byen kontan rankontre nou nan yon nouvo videyo. Nan videyo sa, nou pral montre w kòman ou kapab dezaktive kòmantè anba videyo ou lage sou YouTube yo, swa live oubyen videyo ou lage. Pou dezaktive, rezon ki konn fè moun dezaktive kòmantè yo, se paske anba live, lè yon moun kite yon kòmantè pou ou, li konn reprezante yon spam. Dezyèm rezon, se paske anpil dèfwa moun yo kite anpil lòt vye kòmantè pou moun yo ke yo pa fin twò renmen, de kòmantè ki kapab dekouraje yo nan sa y ap fè a. E ou menm mwen pa konnen pou ki rezon ou poukisa ou pral chwazi dezaktive yon kòmantè ke ou pral dezaktive kòmantè anba yon videyo, men sèl sa, objektif mwen se montre w kijan ou kapab dezaktive kòmantè a. Byen, petèt si sa pa yon sekrè, ou kapab kite nan lis kòmantè nou yo poukisa ou menm ou chwazi dezaktive kòmantè anba videyo pa w yo. Ok, nou prale byen rapid. Nou prale nan meni, epi nou prale nan aplikasyon sa ki rele YouTube Studio. Ebyen, tout moun konnen deja pou kapab gen YouTube Studio menm jan avèk anpil lòt aplikasyon. Eskize si m di tout moun konnen l deja, paske ou menm ki te deja abòne avèk chanèl sa ki se An ka dijans lan, mwen te bay kijan deja pou yon moun kapab gen YouTube Studio sou telefòn li. E si w potko konnen l tou, se menm jan avèk anpil lòt aplikasyon, ou kapab telechaje YouTube Studio nan Play Store. Ou annik rive, ou make YouTube Studio epi w ap wè ti senbòl sa, epi w ap jis klike sou li, epi w ap kapab, y ap ba w posiblite pou w enstale l, epi ou menm w ap enstale l, epi apre sa, ou kapab fè sa mwen pral montre w la. E gen lòt bagay toujou ou kapab fè avèk YouTube Studio, tankou e siprime spam e anpil lòt bagay toujou ke ou kapab avèk YouTube Studio ke nou gen deja nou lage sou chanèl la, ke ou menm w ap gen chans pou kapab al gade yo si toutfwa ou poko al gade yo. Byen rapid n ap pase, nou prale nan YouTube Studio, jan nou te di la. Epi, ou prale nan 3 ti pwen sa yo ki anlè a, epi ou prale nan videyo. Lè w rive nan videyo, chwazi videyo ou bezwen dezaktive kòmantè anba l la. Egzanp, m pran sa, epi m prale nan ti flèch, ti senbòl kreyon sa. Epi mwen kite l mache. Epi m prale nan paramèt avanse. Paramèt avanse. Ale la. Epi mwen moute. Epi la konsa yo make autoriser les commentaires. Piske li parèt ble la, se ke li mwen otorize kòmantè. Mwen kapab jis fèmen jis la, mwen jis di ke mwen pa dakò moun jwenn dwa pou yo kapab fè kòmantè anba videyo sa. Epi mwen prale nan anrejistre. Ale la, mwen anrejistre. Epi se yon bagay ki trè senp, trè fasil. E YouTube Studio se Nou gen anpil lòt bagay nou kapab fè avèk YouTube Studio, tankou mete minyati, tankou modifye yon tit ou te gentan mete nan yon videyo e tout e anpil lòt bagay ankò e ou kapab jwenn sou YouTube Studio. Ebyen, n ap kite ou nan di w randevou nan yon lòt videyo e ou menm ki bezwen konn lòt bagay toujou, fè lòt bagay toujou avèk YouTube Studio, pa bliye abòne epi si ou pa twò prese, al gade nan lis videyo nou yo, w ap jwenn anpil lòt videyo ke nou fè avèk YouTube Studio. Yon lòt bagay ki kapab itil ou anpil. Mèsi.